Men pèmèt ke m di sa tou, ke w vle l, ke w pa vle l, m ap redi l, gen fanm se pitit ou ka fè ak sa. Bon, li pa ka yon fanm fwaye. M pa desann valè tout fanm. Mwen di gen fanm. De mèm ke m ap toujou ranvèse l vè gason yo, gen gason li fin ba w yon pitit, that's it. Se sèl pitit la w ka pran nan men l. Pa pran yon dezyèm, ni pa rantre pi lwen. Paske l pa ka fè yon mari. Li pa gen responsablite mari. Se yon tinedjè li ye, se yon nèg k ap voye pye l tout kote, se yon pleyè li ye, se yon nèg ki pa, li pa gen responsablite sa. Pa rantre l nan vi w kòm mari. Se pitit la k fèt that's it. Se yon pitit m pran nan men sa. Men m pa bezwen sa ankò kòm nèg, ni kòm mari. Kot sa moun pa ka di la a? E pa timoun ki vle di w marye. Dayè gen moun ki siyen yon papye kòm maryaj, se sa yo rele maryaj. Anpil moun wi, se al siyen nan kot la k maryaj pou yo. Se bay papye a, se papye a ki enpòtan pou yo. Poutan w gen dwa gen papye w pa janm marye. Ou gen dwa al nan kot la la ou siyen, nèg a ba w tout papye. Epi w pa janm madan marye non. On ti fanm deyò k madan marye a wi. Privilèj l ap jwi, se papye w genyen. Privilèj ti fanm deyò sa ap jwi. Bon ti fanm deyò a ka gen machin lap woule Lexus sou w la, Mercedes sou w la, ou menm ki nan kay la. Sèl Mercedes ou se yon vye bout papye ki nan men w. Ou gen dwa gen papye ou poko janm marye non. Atche! Bon, bon mwen, bon, gen de bagay, an fen kont, m pa pral di se mwen ki pral montre nou sa, men m ta vle anpil moun konprann sa. M gen dwa rantre nan kot avè w. M siyen avè w, m marye avè w. Papye a ekri, m se, ou se mari m, ou se madanm mwen. Poutan nan tèt pa m, m pa gen madanm non. Se nan, madanm nan se nan papye li ye. Menm jan lè w citizen wi. E nan papye citizenship la ye. Men lè ameriken gon bagay avè w, l ap pimpe w tounen. Ou te citizen vre, ou se ameriken vre. E nan papye w ameriken wi. So, anpil maryaj se nan papye yo ye wi. Oh nèg la pa marye avèm se paske nèg la santi ke m pa kalifye pou m marye, e pa marye ou bezwen marye, li marye avè w li ba w yon bout papye, men w pap janm viv kòm madanm vre. Se marye ou bezwen marye pa vre? Ou swaf maryaj, pa gen pwoblèm. Ou twouve ke si m pa met bag la nan dwèt ou, se paske m pa ba w valè. M ap ba w valè sa a. M foure bag la nan dwèt ou. M ba w papye a. Epi ranje kò w, w ap lakay la, se papye a avèk nan dwèt ou madanm nan ye. Epi. Epi. Oh entèl se vakabon, m pa ka konprann mwen menm pou entèl mete m chita nan yon kay. Se pa entèl ki mete w chita nan yon kay, se ou ki te bezwen yon respè. Ou te vle ke si l pa marye avè w, li pa ba w bag, se paske w pa merite sa, se frekansite, tout. Epi l ba ou l. Epi li ba ou l, e pa respè w ap chèche, li ba w papye a. Epi gen yon lòt ti gengenn deyò k ap jwi wòl madan marye a. E pa vre? Lòt ti deyò a, li plis madanm pase w, menm si l pa gen papye. Li pa gen yon papye legal, men l madanm pase w. Paske li jwenn tan mari w la plis pase w. Li jwenn afeksyon mari w la plis pase w. Li konn rantre sòti mari w la plis pase w. Ou se madanm, ki jan w se madanm nan la a? O, paske w gen bout papye a, ou se madanm nan? Paske gen de moun w al pran, si se yon pitit ki fèt, se tou kite pitit la. Lè m di kite pitit la, m pa di abandone l non, se ke se tou kenbe pitit sa a, that's it. Nou pa bezwen al pi lwen. Gen de kote w ap rantre, gen de nan fanmi w ap antre. Si se yon pitit, si se yon gwòs ki bay, se tou di bon nou kanpe la wi, pitit la ap fèt n ap okipe l wi. Men pa foure kò pi lwen non. Fanm ki otorite al kita yon nèg, tout nèg se chen. E dayè fason l pale gentan montre w li sot pran yon kou. Depi sou jan yon fanm pale l gentan di w l sot pran yon kout ba. Langaj li di w sa. Ou pa bezwen tann yon gason rakonte w yon fanm sot ba l yon kou non. Men jan l pale de fanm li gentan montre w l sot pran yon kou nan yon fanm. Jan yon fanm kanpe l denigre yon gason, ou wè l ap dekrive yon gason ba w, ou mèt konnen l sot pran yon kou nan yon gason. Epi l pran tout gason pou menm.